Nan lide pou twouve yon solisyon nan kriz k ap brase bil biwo imigrasyon ak emigrasyon Twou di Nò a, yon delegasyon ki sòti nan nivo pouvwa santral la Pòtoprens vizite komin lan vandredi 31 mas 2023 a. Nan okazyon an, manm delegasyon an chita pale avèk aktè konsène yo pou twouve yon sòti de kriz. Divès manm nan popilasyon an plede an favè ak revokasyon tout moun yo estime k ap antrave bòn mach biwo a. Toutfwa, yo voye jete byen lwen tout lide pou ta mete biwo a lòt kote, ki selon yo menm se yon eritaj ansyen prezidan Jovenel Moïse mouri kite pou kominote a. Nou menm nou vin la kòm yon moun ki viktim de move fonksyònman biwo a e kòm yon sitwayen ki responsab tou, ki vin fè travay li. Men pwoblèm biwo a genyen, ou pran yon moun ki premye travay li, direktè a, li pa konnen valè okenn moun. Nou menm nou mande pou fanm ansent yo jwenn sèvis nòmal, pou timoun ki vin ak ti bebe yo jwenn sèvis nòmal, pou granmoun yo jwenn sèvis nòmal, pou kad nan biwo a tou respekte. Lè w pran pa egzanp yon gran renome nan depatman ki se Larèch, Larèch imilye. E pa sèlman Larèch, tout kouch nèt, nèt nan sosyete a nèt imilye. Bon, sa k te pi bèl la, te pi di tou, lè w pran yon moun pa egzanp ki avèk yon machin Kwa Wouj ki vin dèyè sèvis, menm li tou li imilye. Non, m mande pou biwo a fonksyone nòmalman, pou jwèt manje tè a fini, ok, pou biwo imigrasyon an sispann yon biwo imilyasyon. Se sa ke m mande. Mèsi. Mezanmi, menm se 3 minit, fò nou ta ban m, paske veritab viktim nan se mwen menm. Donk, mwen m ap mande pli wo plase yo pou yo kapab pran yon desizyon fòmèl pou gen chanjman ki fèt nan biwo a. Paske nèg ki direktè biwo a, li pa gen konpetans. Moun k ap pale a wè m pa sere vizaj mwen. E mwen te al dèyè sèvis nan biwo imigrasyon, mwen gen yon mwa kòm moun Twou di Nò. E lè mwen depoze dosye, nèg yo pa janm rele m. Le jou lè m parèt devan biwo a, mwen di direktè a ou pa serye. Ebyen se si sèten misye rantre anndan nan achiv yo, li pran letan pou li chèche dosye m pou l remèt mwen. E se la m pral klarifye ke biwo a se byen prive misye ansanm ak papa li ki se Josy Riston. Mwen menm, sensèman, mwen mande chanjman, misye pa konpetan nan pòs la. An palan de direktè Son, misye pa konpetan. Paske genyen 2 moun ki gen responsablite anndan imigrasyon an, yon direktè, yon asistan, e finalman pa gen yon trè bon, yon pafèt relasyon reyèlman antre yo akoz de gen yonn nan yo ki gen yon bann moun ki bò kote yo, ki se konsidere kòm move alantou, k ap fòse e lòt eleman an fè de bagay ki pa kòrèk. E se yonn nan rezon ki fè imigrasyon an bloke akoz de yo gen yon kategori ki te anpeche e m te ka asistan an vin fè travay li kòmsadwa. Popilasyon, non, nou pa dakò ni biwo fèmen, ni biwo al kenpòt kote. Biwo a ap rete Twou di Nò, Leta ap, nou pa pèdi biwo a. Nou pa pèdi biwo a pou yon anplwaye. Nou pa pèdi biwo a pou yon anplwaye y ap revoke, y ap ba yo sanksyon, y ap voye yo lòt kote, men biwo a ap rete Twou di Nò. Sa klè. E sa vle di, si yo t ap, m pa ta swete, m pa ta swete, kòm tande gen politisyen k ap rantre bouch nan bagay la, ki gen enterè pou ta voye biwo a lòt kote. Monchè, si biwo a yo ta leve lòt kote, sa p ap fini byen non. Direktè kolektivite tèritoryal la, Malou Etienne fè konnen misyon delegasyon an se tande doleyans popilasyon an. Selon li, biwo a dwe louvri pòt li pandan yo anvizaje mete yon sipèvizè pou akonpaye prensipal responsab enstitisyon an. Avèk kesyon pwogram Biden nan, donk pèsonn ne s'y attendait pas. Kesyon pwogram Biden nan, donk kote ke tout anpil Ayisyen deside pou yo al rejwenn fanmi yo oubyen zanmi yo Ozetazini, dakò, sa vin kreye yon sitiyasyon kote ke gen yon afliyans, yon demann akri de kesyon paspò a. E sèt motivasyon si entans i o menm ritm de depo de pyès yo. E sur la base de tout sa, donk sa anjandre trè sètènman de sitiyasyon ke w pa ta espere k ap rive. Anpil moun ap pase peripesi, anpil moun nan tribilasyon pou jwenn dokiman an. E sa okazyone tou dè altèkasyon, e sa pwovoke tou dè konfli, e se konfli ki a abouti nòmalman a la sispansyon dè aktivite, e se sispansyon aktivite sa a ki entèpele nou o nivo di Ministè de Lenteryè, ke nou deplase de manyè aske nou jwenn yon solisyon manyè konstriktiv a se pwoblèm. La solisyon. Se trè, se yon trè bòn kesyon. Nou soti isi Pòtoprens, nou pa soti ak solisyon. Nou desann, nou reyini avèk lokalite, avèk tout otorite yo. avèk sosyete sivil pou ansanm avèk nou brase lide e yo menm yo esplike nou sitiyasyon an, yo eksplike nou nati pwoblèm nan, nati konfli an e yo fè nou dè rekòmandasyon e sur la base de cette recommandation, nous autres au niveau de cette délégation, nous aurons à prendre une résolution. 1, 2, 3, kèk revandikasyon. Rekòmandasyon. Rekòmandasyon yo fè. Bon, e rekòmandasyon ki fèt a delegasyon an, se ke yo pwopoze mentyen tou lè 2 moun yo nan pòs yo, ant direktè avèk direktè adjwen nan pòs yo, e ke yo mande tou pou kapab gen yon sipèvizè, yon moun ki gen plis eksperyans kapab sipèvize e travay paske mesye yo jèn. E answit yo mande genyen anfèt dè iritan, gen moun k ap bay pwoblèm anndan biwo a ki fè biwo a pa fonksyone e ke yo mande pou gen dè transfè ki fèt. E yo mande tou pou analize dosye moun, si moun yo nome, si moun pa nome, pou sa ka fèt. Men nou pa gen yon espas de tan kote ke desizyon sa yo pral pran o nivo di ministè de lenteryè? E nou pran wout la, de sa nou konsyan de li, nou konsyan ke popilasyon ap soufri. Nou konsyan ke popilasyon gen anpil dosye ki an soufrans, ke moun yo bezwen dokiman yo le plus rapidement possible. Mais je ne peux pas vous dire, m pa ka di nou se demen, se lendi, se madi, men sèlman m ka di nou ke sous peu, biwo a ap refonksyone nòmalman. N ap fè remake sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite Twou-di-Nò a gen plis pase yon semèn depi li pa fonksyone akoz konfli ki eklate antre 2 gwoup k ap chèche gen kontwòl enstitisyon an. Yon sitiyasyon ki gen gwo konsekans sou moun ki bezwen sèvis paspò yo. Lionel Dorcilien, JP Stars TV, Production.